anndan. Misye bloke, misye di non, pa gen bagay konsa, pa gen aksè non. Tout anplwaye sou chòk anndan, medam, mesye. Pa gen anplwaye la ki pa ta sipoze pase devan medsen demen si Dye ve. Tèlman bagay la boulvèse anplwaye yo. E prensip pa gen yon grenn anplwaye ki ka pale, li ekri nwa su blan, ou pa gen dwa bay enfòmasyon. Pa gen pwoblèm ki pa sot pase la nan ti jou la, aprè midi a la non. 4 bakòp rive devan MSF Taba la, youn pa k antre non. Nou wè nan ki peyi n ap viv? Polisye mouri yo pa ka jwenn swen. Medsen ap mouri li pa ka jwenn swen. Bandi sa yo, yo sove ak polisye nou wi. Yo tiye polisye nou pran bal desann Vilaj de Dye avè l, yo imilye yo wi. Jiskaske jiskaprezan paran pa gen nouvèl non. Pa gen pèsòn ki genyen, ki ka jwenn swen nan men MSF non. Pa gen pèsòn ki ka jwenn swen nan men lopital non. Kounye a gang sa yo mouri boule la, MSF sansib pou yo pase tout moun ki egziste sou latè. Menm lapolis li pa vle antre nan lokal la. Nou an peyi. De nèg ki ta sipoze se vye sitwon Izo, se vye sann dife Izo, se a vye zoranj li ta sipoze ye ap toupounen nèg yo. Epi koulye la, jiskaske pou vye vyann yo pouri santi nan men l, epi kounye la se bon lopital kote w ap bay kouran. Se lopital kote ke w ap sekirize. Enben se yo kounye a vle di lapolis ap sekirize bandi. Nou wè nan kisa lapolis sa tonbe? Men bèl bòs la, medam, mesye. Men ni. Ton sa n ap gade la, se li k bèl bòs la. Se li. Se li Chelo ap rele anmwey. Chelo ay sa w wè k pè mouri a. K ap rele anmwey, anmwey, anmwey. Lage m tèl bagay, anmwey. Ou wè lè m mete foto bèl bòs la? Foto bèl bòs m mete l deja men se te an desanm. Towo sa n ap gad sou ekran BBG Entènasyonal la, medam, mesye. M te mete l nan desanm lan men nou pa t pote atansyon ak bèl bòs. Ti jèn nan ban m anviwon 30 foto chèf gang yo ant Ti Lapli avèk Izo. E sa k bèl la, li detaye yo pou mwen. Li di m men wòl yo. E chèf gang sa a, misye pa t konn ki bò l te ye nan Latibonit la, men l di misye soti nan depatman Artibonit la. Se misye souvan k ap ranje machin pou nèg yo. M fin mete chèf gang sa maten an. Gen yon chinwa ki di m, DG kouman w ye? Se mwen de X oubyen Y, Z. Se yon nimewo. Se yon lòt nimewo pa rapò a nimewo m te genyen sa fè yon bon bout tan. Monchè, towo sa ki rele Bèl Bòs la, gen lontan m anvi pale w. Men koz peyi a twò danje, mwen oblije t ap tann. Kòm kounya m wè ou gen enfo a, foto mwen ka pale w de misye. Misye rele Francy. Misye se nèg komin Ti Rivyè. Pi presizeman zòn ki rele Dlo Cho ki nan katriyèm seksyon Savann a Wòch, komin Ti Rivyè. Misye se moto li te konn ranje, men se nèg ki te toujou renmen lajan, fanm, bèl rad ak bèl machin eksetera. Misye vin kite zòn Ti Rivyè la, li ale mete ti garaj li Ti Rivyè men li konn degaje l nan ranje machin tou. Kòman misye antre nan gang? Pwen dentèwogasyon. Lè Anèl te etabli baz li Pòs Pyero, misye te Ti Rivyè, gen yon mekanisyen yo mennen yon machin bay ranje, misye te la. Men mekanisyen an pa t pran lajan nan men Anèl lè l fin ranje machin nan. Men nèg yo te fòse l touche 10,000 goud. Francy alyas Bèl Bòs, sa vle di chèf gang sa n ap gade sou ekran BBJ entènasyonal la, Francy alyas Bèl Bòs, li pran 5,000 goud, li lonje rès la bay bòs mekanisyen an. Kòm chofè, misye chofè epi li mekanisyen tou, li konn ranje moto. Lè Anèl pran bal, misye te gen yon machin nan men l, misye antre Vilaj de Dye, li rejwenn Izo, aprè sa, chalè a te twòp pou li, li pran Sendomeng, li al jwenn manman l ki se yon machann manje nan Sendomeng. Misye fè yon ti tan Sendomeng, li retounen vin fè lajan fasil nan baz li, yo menm di li te pran bal, se misye ki se chofè nimewo 1 anba a, kòm e mekanisyen anndan Vilaj de Dye. Men chofè nimewo 1 nèg yo, misye konn volan, misye se mekanisyen, e an menm tan tou misye se yon gwo chofè. Chèf gang sal sa nou wè k rele Bèl Bòs, Bèl Bòs la. Se sa k fè nèg la ap mande Bèl Bòs, mennen m lopital Bèl Bòs, mennen m lopital, paske se yon chofè l ye. Si teknisyen an te sou travay, li t ap menm moutre nou Facebook misye. Li t ap moutre nou Facebook misye ki rele Francisco Phene. Phene a ekri PHENE. Francisco Phene. Paske m voye tout bay teknisyen an, n ap wè misye met tèt li atè, epi l aranje l, li menm mete Universidad Autónomo de Santo Domingo. N ap wè l met tèt li atè, 21 mas 2022. Lè ke yo te, bravo teknisyen, ou fè yon kou. Lè ke yo te panse misye pran bal vre, misye di mwen espere tout moun anfòm, jis tout rimè k ap kouri di m mouri a, e pa vre, jis mwen la m fè silans. Aprè sa misye poste, misye repost yon bagay chèf gang 5 segond lan ki rele Jokè 5 segond e nou wè chèf gang sal Izo ladan. Men ni, sa n ap gade la, se Facebook chèf gang sal ki rele 5 segond lan Izo a. Gen de lè nou wè nèg y ap joure nou sou fo non. Epoutan se menm yo menm nan ki kreye kont yo, gade pou wè. Jokè 5. Aprè sa 5 segond, se misye Francisco Féné a, li pibliye an 2021, Facebook chèf gang sal Izo a ki se Jokè 5 segond. Men. Pafwa lè nou wè y ap joure nou, ou pa konn kiyès k ap joure w men w ap bay repons poutan se Izo Izo ap pale. Izo gen dwa kanpe dèyè yon Facebook epi l ekri Morvan John Colem, towo sa toujou ap bay manti. Ou menm si w wè l bay yon repons w al joure l, enben w ap joure a Izo. Se pou sa l la li menm. Li fè Facebook li, men chèf gang lan. Sè dènye tan nèg yo di misye vin parèt tankou yon grimo. Men Bèl bòs. Konprann? Bèl bòs. Men se li w tande anmrey, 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 bèl bòs mennen m lopital, mennen m lopital, mennen. Medam, mesye! Men. Lopital la, bòs, mennen mwen. M ap mouri bèl bòs! Mennen m lopital! M ap mouri! M ap mouri bèl bòs! M ap mouri! On pakèt fatra jèn gason, sèl sa yo chwazi fè, fè zye moun koule dlo. Kidnape doktè, kidnape medsen yo, kidnape enjenyè, kidnape doktè, kidnape teknisyen, kidnape tout moun. Ou poko mouri zanmi m. Sa sa lèd bòs w ap pale. Si e te bèl bòs li t ap gentan sot avan. Brezi yo la, depi w pran van w ap tou mouri. Bon, lè l reziye l la, sa w ap fè pou li? Ou wè bèl bòs? Bèl bòs se yon gwo mafya li. Bèl bòs ou wè, se yon gwo mafya li. Li di nèg la reziye l la, si l pran van l ap tou mouri. Bon, sa l pral fè? Ou wè bèl bòs sa se yon mafya w ye, se yon lèd bòs ou ye. Men kalite fatra sa yo, medam mesye. Men sa yo k ap kenbe medsen. Men sa yo, yè m ap pale avè yon medsen jis nan lakou Boston. Gade kalite mafya kokorat k ap tiye moun, k ap tiye bon polisye. Gad eta grapyay medam mesye k nan peyi ki gen aksè ap woule ak avèk prado yo, ap woule avèk gwo machin nan kapital peyi a zoreken. Ou konprann? Men sa k ta dwe pase medam mesye. Pa gen enfòmatè nan peyi a, yon pakèt vòlè k nan peyi a ki nan tèt lapolis la tout bagay. Ou wè nèg sa yo? Ou ale Jeremi, ou ale nan avyon avèk yon pakèt alkòl, gran bout Hennessy, gran bout Grey Goose, ou desann, ou plen yon machin, plen avè yo, w ap moute Pòtoprens, ou pase kot vagabon sal sa yo. Ou pyeje boutèy yo, ou met pwazon nan tout. Ou pa ka ale w al fè w al batay avè yo, ou met pwazon nan tout. W al aranje w lè w pase yo vòlè l, epi y al debouche Hennessy, y al debouche Grey Goose, epi y ap kage bub. Epi gado gado touye kenpòt 50. Ou touye kenpòt 100. Y al dòmi yo pa leve, y al dòmi yo pa leve. Nou pa gen teknisyen anndan lapolis la. Medam mesye, pou yon nèg konsa k ap tiye moun maten midi swa, pou l antre nan MSF, pou l antre nan Medsen San Fwontyè sou Tiyo Jo, pou Medsen San Fwontyè ba yo anbilans, pou l fè yo antre anndan anbilans, pou l voye yo nan Medsen San Fwontyè Taba. Medam mesye, lè m gen enfòmasyon an, fè yo kadriye tout anndan Tijo, tout lopital la, medam mesye. Responsab Medsen San Fwontyè di yo wi, yo menm yo pa bay moun, depi yon moun fin antre la, yo antre. Sa m ta wè, ou wè m te ka, ou wè m te ka polisye? Ou wè m te ka polisye? John Colem Morvan sou teritwa peyi Dayiti. Nèg sa yo tiye swat ki pi fò nan Karayib la. Swat ki konn lapolis pi byen e k pi fò nan Karayib la, nèg sa yo tiye l. Epi medam mesye, pou chèf gang sal sa yo, pou yo sou kontwòl lapolis chèn nan pye, epi pou yo antre nan Medsen San Fwontyè Tijo, pou responsab Medsen San Fwontyè a gen kouraj pou l pran nèg sa yo mete nan, pou l voye nan MSF Taba, pou l voye yo al pran swen, sou baz depi moun nan MSF. MSF la, se paske yo konnen yo t ap vin fè peyi a sa, sa k fè yo te vin a Medsen San Fwontyè a. Nou pa wè Medsen San Fwontyè yo e nan baz geto yo plis baze. Se mete yo tete yo la menm paske yo konnen plan yo depi yon bon bout tan se vin detwi peyi a, vin tiye peyi a, yo tou voye medsen, yo tou voye yon òganis ki pou la k pou sove lavi bandi. Lè bandi Ti Lapli pran bal, se nan Medsen San Fwontyè. Lè bandi Krisla pran bal, ki bò l al swanye? Medsen San Fwontyè. Lè bandi Lanmò 100 Jou pran bal, ki bò l al swanye? Se nan Medsen San Fwontyè. Èske se pou derespektan? Bandi antre nan Medsen San Fwontyè, epi w tande l kouvri pa, i gon iminite. Ade, John Colem Morvan nan operasyon pou yon doktè oubyen yon responsab lopital ta di m pa ka antre pou m al pran nèg sa yo. Pou m pa ka antre pou m al pran nèg sa yo. Ah, monchè. Se t ap fini pou John Colem Morvan nan tout vi l. De nèg ki tiye yon pakèt medsen, de nèg ki tiye yon demwazèl, medam mesye, ki enfimyè k pral marye nan menm ane a, nèg yo tiye l anba bal. De nèg ki tiye yon pakèt polisye, yon polisye k ap desann lakay li Okay, medam mesye, nèg yo tiye l Pòtay Leyogàn. Epi koulye a la pou nèg sa yo gen aksè pou y ap jwenn moun ap ba yo swen. Pandansetan polisye nou yo konn ap mouri, yo pa jwenn moun ki pou ba yo swen. Polisye nou yo konn ap mouri, anplwaye leta konn ap mouri nan lopital jeneral, yo pa gen moun ki pou ba yo swen. Epi pou bandi sa yo gen iminite, pou bandi sa yo yon kote lapolis pa ka antre ladan. Eklatman sosyal la fèt kanmenm. Pou Medsen San Fwontyè, gen bandi l nan men l, li k pou pwoteje bandi l. Voye anbilans vin pran bandi l, al mete nan lòt MSF ki gen plis bagay Taba pou pran swen bandi. Bandi yo chè, bandi yo enpòtan, bandi yo gou, bandi yo dous, bandi yo pwòp pou Medsen San Fwontyè. Sa k Medsen San Fwontyè? Ou Medsen San Fwontyè, mete kò Dèlma, mete kò Petyonvil. Lè moun bagay ya vin nan ou, na jwenn moun k ap vin nan ou. Poukisa e nan baz bandi? Poukisa e nan baz bandi, zòn Matisan, epi aprè sa moute Tijo tou prè bandi yo? Pou ki rezon? Ki peyi n ap fè? Se paske lapolis pa gen moun ankò non. E medam mesye, lè nèg sa yo anndan lopital la, se yon polisye ankò wi, li di Morvan, m pa ka di sa avèk si avèk polisye parèy mwen. M pa fè polisye konfyans. Yo menm ankò yo ka fann ou. Paske koneksyon nan peyi sa se spaghetti bandi yo ye a lapolis la. Monchè m ba w enfòmasyon, si w vle fè ateri, wa fè ateri. Men yo nèg yo nan tijo a la a. Mwen fè enfòmasyon an pase medam mesye. Kèlke minit pli ta, lapolis kadriye MSF la medam mesye. Nèg ki responsab MSF la gentan met nèg yo nan anbilans voye nan MSF ki Taba. Lapolis bezwen antre anndan, misye bloke, misye di non pa gen bagay konsa, pa gen aksè non. Tout anplwaye sou chòk anndan medam mesye. Pa gen anplwaye la ki pa ta sipoze pase devan medsen demen si Dye ve. Tèlman bagay la boulvèse anplwaye yo. E prensip pa gon grenn anplwaye ki ka pale, li ekri nwa su blan, ou pa gen dwa bay enfòmasyon.